Salut, sa. M ap tann moun yo monte. Dakò, dakò. Salye avan. Salut, salut, salut tout moun e byenvni sou chanèl YouTube e ansanm avèk paj Facebook Joseph Live la. Jodi ankò nou kontan pou ansanm avèk ou kote nou pral pataje kèlke enfòmasyon ansanm avèk ou, plis nou pral resevwa yon gwoup, yon fanmi ayisyen ke n konnen ke otorite imigrasyon nan peyi Lèzetazini te depòte. E alarive moun yo nan peyi Dayiti, nou sonje se Mackenson NBS ki te resevwa yo. E nou sonje tou ki sakrifis oubyen NBS te fè ansanm avèk dyaspora yo te fè pou te kapab ede moun yo. Epi aprè moun yo ta pral kite peyi Dayiti pou te rantre o Brezil, ta pral gen yon diskisyon antre NBS ansanm avèk moun yo, kote NBS te egzije moun yo pou yo te voye yon videyo oubyen kèk foto konsa, e moun yo pa t arive voye foto ansanm avèk videyo a. Nou sonje ki pa anpil bagay sa te fè. E se youn nan rezon tou ki fè mwen menm Joseph Live, m ta pral fè yon pòs lè m t ap gade kòmantè yo, m te di jan m wè bagay la ye la, donk li t ap enpòtan si nou ba moun yo posiblite pou yo kapab pale, lè sa pèp la ap tande yo, paske dèfwa lè n ap kondane oubyen n ap kouri jije yon moun san ke n pa tande l, donk sa bay anpil pwoblèm. Se youn nan rezon ki fè ke nou deside òganize live sa jodi a, pou moun yo kapab pale ansanm avèk piblik la ki pa t tande oubyen ki pa t konprann sa k te pase a. M panse jodi a la, yo pral gen posiblite donk pou yo esplike rezon ki te koz yo pa t voye foto a donk bay oubyen videyo a bay NBS donk pou l te kapab pataje ansanm avèk moun k ap swiv NBS yo vrèman. E medam, mesye, m ap di nou bonswa e m ap di nou byenvni, nou kapab prezante nou bay piblik la pou yo kapab tande nou, ok? Fè sa. E nou di bonswa, nou salye tout moun, nou di Bondye mèsi an premye. Bon, moun yo gentan konnen kiyès, se fanmi yo te depòte a, jan w di l la. E, alò, se fanmi Mackenson te ede a, NBS te ede, tout dyaspora yo te kontribiye, yo te ede. Ok, m ap di bonswa, frè m, mèsi dèske w ban m opòtinite a pou NBS tande nou jodi a, e m di bonswa a tout NBS. Yeah. Objektif live sa, jan m di l, se m ta renmen tande nou, e pa rapò ansanm avèk tout sa ke sa k di yo, avan ke n rive nan dosye a, m ta renmen, avan ke n rantre nan dosye a, paske dosye a anpil, m ta renmen konnen, kòman sa te ye pou nou menm aprè lè nou te rive ann Ayiti, e kòman nou, kote nou te rankontre ansanm avèk NBS, m ta renmen nou esplike, e pou piblik la k ap tande nou la, pou yo kapab gen yon ide kòman bagay la te kòmanse e kòman l fè rive la jodi a. Ok. Bon. Pou nou byen di w, se yon travay nou konnen. Bon, mwen menm pèsonèlman, se yon travay m te konnen depi lè m te Ayiti, depi lè m potko pati, mwen te konn travay la. Men, jan m te konnen, li pa t kon vòg konsa. Travay la, m te konn wè Mackenson k ap bay moun manje, benyen moun, tou sa. Epi lè m te vin pati isi Brezil, m te toujou kontinye ap gade travay la. Konprann? Alò la, lè m te depòte, m te rive Ayiti, nou te jis ale Mibalè, epi nou te rele l nan telefòn. Gras a Dye, li te pran apèl nou, epi li te rankontre nou sou plas la. Yeah. Ok. Apre sa tou, e kòman sa ta pral ye pou nou, paske nou te esplike, m t ap gade yon videyo, nou te esplike, e aprè otorite imigrasyon nan peyi Lèzetazini te depòte nou, sanble nou pa t gen kote pou nou t ale, se li menm ki te ede nou. Kòman sa te ye? Kòman akèy la te ye lè NBS te resevwa nou? Bon, lè NBS avèk Mackenson te resevwa nou, se te vrèman yon bagay ekstraòdinè, paske Mackenson li menm pèsonèlman, li te pran sa avèk kè, li te konprann nou. Imajine w yon moun ke ou pa rekonèt, li nèke parèt sou ou konsa, ou konprann sa m vle di w la? Li te pran sa a kè, li pa t regade nou mal, jis li te pran sa a kè, nou di l mèsi pou sa. Dakò. Ya. Kounye a la, n ap rantre nan dosye a. sa ki fè fache a. E jan m di nou, e m t ap gade yon pòs sou Facebook la, kote NBS te fè l, kote l te di, men moun sa yo ki te rantre, otorite migrasyon nan peyi Lèzetazini te depòte, e moun sa yo rive, men konbyen kòb m te depanse, m pral ban nou chif yo talè, pou nou kapab fè deba sou sa, men konbyen kòb m depanse pou moun yo, m peye kay chak 15 jou, yon pakèt istwa bagay, men moun yo rive nan peyi Brezil, moun yo pa deside voye foto ansanm avèk videyo, paske nou konnen travay la, e konsa NBS fè, lè li fin fè yon bagay pou moun, li fè foto moun nan, li fè videyo, li mete l sou paj li, li te vle pou nou te voye foto ansanm avèk videyo. Donk, ki rezon valab, pou ki rezon, èske m ka kòmanse la, ki rezon valab ki te koz nou pa t voye foto sa, ki fè tout pale anpil sa sou rezo sosyo? Bon, alò, nou te vrèman gen yon ti pwoblèm. Nou te vrèman gen yon ti pwoblèm. Pou ki rezon? Lè nou te gen yon dènye live Mackenson te fè avè nou, li te di nou pou n achte biyè a. Epi lè nou te vin di men konbyen biyè a koute, jis se la li te vrèman enève, ou konprann sa m vle di w la. Li te pale yon fason ki pa t fè nou byen, li te pale yon fason ki pa t fè nou byen, se pwoblèm sa ke nou te vin genyen lè l te vin nan otèl la. Li te pale yon fason avè nou ki pa t fè nou byen, kote ke te gen anpil moun nan otèl la e ki te konnen se nan lopital nou te vini, nan yon lopital ki rele HIM. E abitid ke anpil moun lè yo vin lopital, se nan otèl la yo desann. Ki te gen moun ki te panse sa. Men apre li te fin pale konsa avè nou, li te pale vrèman awogan avè nou, nou konnen kijan Mackenson ye, ou konprann? Jis se pa manti m ap fè sou li. Li te vrèman pale yon fason ki pa t fè nou byen. Sa pa t rete nou byen ditou, ditou fason li te pale avè nou an. Nou te vrèman vin gen yon tristès nan kè nou. E apre sa, nou vin, lè vin ap mache pou n antre Sendomeng. Kounye a, lè nou rive Sendomeng ankò, nou vin reprezante yon pakèt pwoblèm Sendomeng, paske nou t ap vwayaje nan 28, ki se lendi. Kounye a, pwoblèm imigrasyon, imigrasyon demola anpil, yo pran anpil tan, jis bon, lè nou vin rive kote pou n al pran avyon, yo di nou avyon an gentan ale, malgre nou rive alè, epi ajans ki t achte biyè a pou nou, se ajans brezilyèn ye. Kounye a, lè nou rele nan ajans lan, kounye a, ajans lan di rele Kolonbi, yo di konsa se avyon an ki te plen. Malgre sa, anpil deba fèt, jou a nou pa vwayaje. Kounye a, e te nou 9 moun ki te rete, 9 Ayisyen. Gras a Dye, sèl nou menm ki vwayaje ladan yo, gen 8 ki pa vwayaje ladan yo. 8 ki pa vwayaje, men malgre sa, nou te dòmi nan otèl la, paske yo te di nou pran ti pasyans, nou te dòmi nan èpòt la, eskize. Kounye a, lè n dòmi nan èpòt la, nan demen si Dye ve, yo ba nou yon rezilta, yo di nou pa bezwen pè, yo pale yon lòt Ayisyen ki pale espanyòl byen, yo di biyè yo a se yon biyè trè chè anpil, se yon biyè 2 semèn davans, e epi tou ajans brezilyen an t ap mete yo cho, rele, plede rele yo pou yo te ka voye nou vini. Epi se konsa tou, sa te vin pase. Yo vin pale avè nou, e Ayisyen an di nou sa, yo di nou, sèl nou menm ki gen yon chans ki ka vwayaje paske biyè nou se yon biyè ki chè l ye, e Abianca se 2 bò biyè l mande, 2 bò biyè, kit ou te gen rezidans, kit ou pa t gen rezidans, 2 bò biyè. Epi l te mande lòt papye, lòt papye l te mande yo, nou pa t gen yo, men gras a Dye, Bondye te pase avè nou. Bondye te pase avè nou pou n antre Brezil. Lè nou rive Kolonbi ankò, yo bloke nou Kolonbi. Enben, gras a Dye ankò, Bondye fè nou pase Kolonbi, epi e te nou kat, mwen menm, a madanm mwen avèk ti pitit la, fè avèk 2 lòt medam. Gen youn nan medam yo ki te gen papye al pase, lè m vin pou n pase, yo bloke nou. Nou pale avè yo, yo konprann nou, men Bondye ki te kanpe nou pase, lòt dam nan li menm, li pa pase. Bon, jiskaprezan, m pa konn si yo bak li Sendomeng, kote l ye. Epi tou, e pou èpòt la m ap di w la, vrèman vre nou te dòmi ladan l. Epi m tounen, m al nan biwo Abianca. Lè m rive nan biwo a, m pale avè yo. Kounye a yo di m, ou gen yon chans, w ap vwayaje, e sèlman w ap refè tès kowonaviris la. Mwen te gentan fè l, m kwè tès la vin koute m 200 konbyen dola ameriken. M pa fin sonje rès la. Epi lè n fin fè l vrèman vre, nou vin vwayaje jous nan jedi. Te gen lapli, ti pitit la vrèman pa t ka kapab sipòte fredi a, li vin gripe nan men nou. Vrèman anpil pwoblèm. E gen youn nan mesye yo k ap travay a Mackenson ki rele Dicris, li te toujou ap rele, men telefòn nou pa bon. Telefòn nou pa bon, Dicris okouran, telefòn nou pa bon, telefòn nan, ekran l kraze, ekran an nwa. Nou pa ka wè anyen. Ou mèt voye yon mesaj pou nou, nou pa ka li l. Si w voye yon voice, gen yon ti pati ladan yo, n ap ka li, n ap ka li l pou nou fè w repons. Men, nou pa t chwazi repons paske nou te vrèman boulvèse, nou pa t kapab. Paske nou wè, nou rive la vre pou n al sou Facebook, pou nou mande yon èd, epi pou nou kontribiye lòt, pou nou ka antre Brezil, pou nou wè pou nou vin pèdi biyè sa. Nou te vrèman gen pwoblèm anpil, anpil, anpil. Men gras a Dye, nou te rive pou nou vwayaje. Epi lè n vin rive. Tann mwen, e gon pakèt moun k ap fè yon pati yon kòmantè. Pito, poukisa nou pa tann moun yo pale avan ke nou joure fè pale anpil? Ok. Donk, m pa renmen bloke moun, pa ensite m bloke nou ok ann fè bagay la byen moun yo ap pale dabò nap tande yo ok nap tande yo e aprè sa ok men joure gentan fè pakèt pale anpil bagay non ok nou mèt kontinye pale. Wi se konsa jan m di w la epi Nou di NBS mèsi anpil, pa gen moun ki pa t ap remèsye NBS. Nou di w anpil mèsi paske nou di tout dyaspora yo mèsi, dyaspora ki te kontribiye, ki ede nou. Nou di nou anpil mèsi. Travay la se yon travay, nou konn travay la NBS. Se pa joure a ki enpòtan. Nou wè tout sa nou di yo, nou konn tout sa, nou wè tout kòmantè yo NBS, men se pa sa ki enpòtan. Se jis tande nou. Ou konprann? Tande nou. Se vre nou wè pòs Mackenson poste a, men tande nou, na va konprann plis bagay. Epi nou di nou anpil mèsi, anpil, anpil mèsi. M pa t ap ka rete san m pa remèsye nou, paske nou ede nou anpil. Nou fè anpil bagay pou nou, pou nou rive antre Brezil. Men se jan m di nou an, nou te vrèman gen pwoblèm NBS. Nou te gen pwoblèm anpil. Mackenson te pale lèd avè nou vre, li pale lèd avè nou. Jis nou te vrèman gen pwoblèm epi nou te vin jwenn pwoblèm Sendomeng ankò, nou te vrèman gen pwoblèm. Lè m rive isi a, yo te mande videyo a, vrèman m te voye yon voice vre. Sa w fè, pinga w kache, pa di w pa t fè l. M te voye voice la vre, paske m te vrèman an boulvès. Apre sa, m gentan siprime voice la byen rapid. Kidonk, si m siprime l, m pa t vle l al jwenn Mackenson. Sa se mank de konpreyansyon, mank de kominikasyon tou. Epi m vin voye lòt voice. E mesye a li pa chwazi bay Mackenson tande l. Tout yon voice m te voye m tap di manti manti se paske m te voye lòt voice ba li, li pa fè woule voice la. M te voye yon voice ba li ki te di nap ba nou yon ti tan nap fè videyo a pou NBS paske nou pat an mezi nan moman an pou n te fè videyo a. Ou konprann? Li pat chwazi bay tande voice la sèlman se li Mackenson pa tande sa n di a. Se li menm ki di Mackenson men sa n di. Ni NBS tou pa tande sa nou te di a. Se li menm ki di Mackenson sa l di, Mackenson di men sa nou di, men se men yo pa tande l vrèman vre. Si m t ap kite l pou nou tande l, m pa t ap efase l. Si m ke m efase l, m vin reflechi anpil, m di en en voice sa pa bon, m efase l epi m voye yon voice ba yo, m di a Ba nou yon ti pasyans, ba nou yon ti tan n ap fè videyo a. Imajine w si nou parèt sou Facebook pou n te mande èd la, e pa yon videyo n pa ka fè voye ba ou. M panse, men fò nou gen, fò nou trè konpreyansif tou. Se pa, joure a p ap itil anyen, joure a p ap mennen nou nil pa. Anpil moun, Mackenson te bay nimewo m sou Facebook, yo rele m, men èske m ka fè menm jan avè yo? Se joure y ap joure, m ka joure avè yo? Men non, m pa joure, jis m fèmen telefòn nan men m pa ka joure avè nou poukisa lè m joure a sa l pral itil demen li pap pote anyen li pap pote fwi jouman pa itil anyen. Yeah. E sa vle di, e sa vle di yonn nan rezon ki koz nou pat voye foto yo, se paske nou te gen pwoblèm e pandan ke nou te, paske kantite tan nou fè e Sendomeng, plis ankò lè nou rive Brezil, se rezon sa nou bay ki koz nou pat gentan voye foto, oubyen nou ta pral voye l, di m ta renmen konnen. Èske nou ta pral voye l, oubyen se tann, m ta renmen konnen sa. Wi, mwen tap mwen tap voye videyo a. E apre m te fin pale avèk mesye a, m tap nou ta pral revoye nou ta pral voye videyo a nan demen si Dye ve, men m te sòti nan lari pou m t al wè si m ta ranje telefòn nan. Li menm li konn sa m ap di a, paske l konnen telefòn nan pa bon, konprann? Ekran telefòn nan nwa, nou pa ka wè anyen. Malgre nou nan avyon an, madanm nan fè yon foto l voye ba li, li di l nou nan avyon. Ou konn sa m vle di w, m pa t menm konn si se pa t bay. Se lè l moutre, li voye l sou WhatsApp, nou wè li, li di ok, mwen wè l. Nou wè foto a parèt. Ou konprann? Nou pa t gen pwoblèm sa pou nou ta yo a bay NBS. Ou konprann? Nou pa t ap gen pwoblèm sa. Yon videyo pa anyen. Ou konprann? Jis pou nou remèsye w pou tout sa. Nou konnen tout sa dyaspora yo pase nan yon fredi, ou konprann? Dayè mwen m abitye travay nan fredi. Nou konnen lè yon moun envesti, ou konprann? Li bay kòb li, li ede w, jis li ta dwe jwenn remèsyeman. Epi nou remèsye w. M konnen nou remèsye w an reta NBS, nou konnen sa. Nou konnen sa pa fè w plezi, men aswè a nou pran tan nou pou nou eksplike w, ou konprann, pou nou klarifye kèk bagay, m panse wa va konprann nou nan sans sa. Se pa di nou betiz, se pa di nou engra, non, nou pa engra. Ou konprann sa m vle di w? Nou pa engra. Jis nou rekonesan sa yon moun fè pou nou. Jis nou gen dwa pa t ko gen posiblite pou nou te fè videyo a. E lè m soti ranje telefòn nan, m te nan lari, lè m vini, epi se lè a m ap wè pòs Mackenson poste a. E m pa t met nan tèt mwen se Mackenson ki fè l, non. M di bon, gen dwa se pa Mackenson ki fè l, men se jis lè l vin moute sou live la, li di wi se li menm ki fè l, se lè a m vin. M etone, m pa t atann sa, ou konprann? M pa t panse yon videyo te ka fè tout bagay sa yo pou l fè nou tout sa l fè nou an, ou konprann? M pa t atann a sa. Ni m pa t janm panse NBS tou t ap joure nou pou yon videyo, ou konprann sa m vle di la, paske souvan Mackenson toujou ap di moun m wè k ap fè vye kòmantè yo pa NBS. Ou konprann sa m vle di w? M pa t panse a sa. Bon, se konsa sa pase. Jis m ap di NBS dezole, men nou di w anpil mèsi pou tout dyaspora ki kontribiye yo. Ya. Donk, m panse moun yo ka kòmanse gen yon ide pa rapò ansanm avèk tout detay ou bay la yo. E sa ke pou yo note nan sa, se pa paske moun yo pa t gen volonte, daprè sa mesye a di, se pa paske li pa t gen volonte pou l te voye foto oubyen videyo a, jis telefòn li te an pàn, plis ankò li te gen yon pakèt difikilte, donk lè ke l rive nan peyi Brezil, sitou pou l te pran avyon, pou l te kapab rantre isit o Brezil, li te gen difikilte, sa se youn nan rezon ki koz li pa t gentan voye foto ansanm avèk videyo. Ok. E pa rapò ansanm avèk tout sa ke n di a, mwen m pa wè li enpòtan e pou m gen de kesyon pa rapò ansanm avèk sa NBS te di, foto l te pataje, konbyen kòb li te depanse pou nou, ok. Bon, bay, paske jan ke nou pale la, nou di, Nou pa vrèman tande. Li fè Nou pa vrèman tande. E live la ap koupe. Pawòl yo ap koupe. Pou nou. Ok. Pawòl yo ap koupe. Anpil bagay. Pou nou. Waw, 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 waw. De nou, e se pwoblèm. Èske. Nou pa tande. Èske nou pa tande m? Wi, nou tande w, men live la. Non, nou tande w, wi, nou tande w. Nou wè pawòl yo ap koupe, nou tande w byen. Sèlman e lè pawòl yo koupe. Ya, ok, bon m retounen kesyon ankò. Èske nou Madanm nan te vle fè yon ti pale. Posibilite aprè. Li pa byen pase ditou, ditou, ditou. E, li mèt pale. Pa byen pase. Ah, nou gen pwoblèm entènèt kote n ye a. Nou pa vrèman tande non. Moun yo gen pwoblèm entènèt. Genlè nou gen pwoblèm entènèt kote n ye a, mwen pa. Ya, mwen m tande nou klè kote m ye a, genlè se nou menm ki gen pwoblèm entènèt kote n ye a. Nou tande w kounya l bon, nou tande w. Non se sou wifi nou ye wi. Ya, ou te di, ou te di madanm ou, ou te di madanm ou te gen pou l te pale, ou mèt pale aprè na retounen sou kesyon yo. Wi. Ok, m ap di bonswa a tout NBS ankò yn fwa. Jis sa k plis esansyèl pou mwen, mwen vle di Mackenson mèsi pou tout sa l fè pou nou, paske o kòmansman li te resevwa nou byen, li te fè anpil pou nou. M di tout NBS ki te kolabore ansanm, ki te ede nou travèse Brezil ankò, mèsi anpil. Malgre sa pase konsa, se pa t sa nou te atann de nou menm. Nou menm tou, se pa t sa nou te atann ki te pral rive, men se konsa ke li vini. Nou resevwa l konsa. Se pa paske Mackenson pran foto nou, li sal imaj nou pou senp yon videyo ke nou te gen anpil difikilte pou nou te fè l. Se vre, men nou pa t kapab paske nou te gen anpil pwoblèm. Malgre avan tou, te gen yon bagay ki te pase nan otèl la ki pa t fè nou byen ditou. Men, sa pa t ap enpeche nou fè videyo a. Men, sa pase konsa. M ap toujou still di nou mèsi anpil, mèsi tout NBS yo. Ya. Kesyon m te poze talè a, nou di nou pa t tande. Mwen mande èske nou pa t gentan gen posiblite pou nou te rele NBS apre ke l te fin fè piblikasyon an, apre l te fin fè. Non, Hello? Wi, nou la, n ap tande w. Mwen te nan lari, se lè mwen vini, mwen jwenn piblikasyon an, epi nan lè m te vini an, li te gentan moute live tou, ou konprann? Apre, depi lè sa, nou pa janm pale ansanm avèk li? Bon, non, depi lè sa, nou pa janm pale. Se nimewo nou l se bay sou Facebook, moun ap plede rele nou, joure nou, epi di nou anpil vye mo, ou konnen. Jis. Yeah. Non, non, moun Facebook. Yeah, moun Facebook yo, moun Facebook yo se. Yeah. Wi, m ap NBS. Nou konn pou sa, NBS pa moun ki konn nan joure moun, ki konn nan, non. Nou pa moun pou sa, ki ap pale lèd a moun. Sof ke sa k nou te wè ki te pi enpòtan pou nou, se te E nou te pran, m te kòmanse pran apèl wi. Te gen yon moun Chili ki te rele m, m vrèman apresye sa, li te pale avè m byen, m te konprann li, li te konprann mwen. Te gen yon dam tou ki te rele m. Mwen te di dam nan, a, ba nou yon ti tan non, e tan nou poko genyen pou n te fè videyo a. Li di, anben, si w te eksplike sa konsa, NBS pa t ap reyaji konsa non. M di l konsa, a, Nan dezyèm voice la m te di sa wi sof ke yo pa woule voice la, m gen enpresyon pa bay Mackenson tande voice la. Ou konprann sa m vle di w la? Jis li te konprann mwen epi m konprann li. Apre sa lòt moun ki rele se joure, ou di w bagay ou pa ta renmen tande. Imajine w yon timoun ki inosan NBS. Nou gen timoun tou, yon timoun ki inosan, hein, n ap joure menm timoun nan. Omwen m ka konprann mwen m a madanm nan jis joure nou, m pa gen pwoblèm ak sa. Ben timoun nan inosan, se nou k mennen l. Kote nou mennen l, se la l prale. Ou konprann? Dayè NBS, nou di w anpil mèsi. Paske nou pa moun ki konn nan plede pale anpil a moun. Dayè nou te anba a, Mackenson ka di w sa, ou konprann? Nou pa konn nan pale anpil a moun. Bon, n ap. Talè. Epi ankò, y ap di se pou kòb nou gen pwoblèm a Mackenson. Nou pa gen pwoblèm a Mackenson pou kòb. Dayè ke nou te nan yon otèl. Mackenson te di nou, nan otèl la, nenpòt sa n bezwen yo vann bagay bwè anba e bagay ki vann, bon, m te ka di chè, bagay k ap vann 30 dola, 40 dola. Li te di nou, nou ka bwè, nou ka fè sa nou vle nan otèl la. Imajine w, nou pa kite yon, nou pa bwè menm pou 5 kòb. Pou ki rezon? Se pa t sa nou te bezwen. Ou konprann? Chak lè Mackenson vini, yo pa janm di l, a moun yo bwè, moun yo pa bwè. Non, nou pa fè sa. Malgre l te ba nou fe vè a pou n te fè l, men nou pa fè l. Se pa t sa n te bezwen NBS, ou konprann? Sa n te bezwen an se retounen. Se pa t sa n te bezwen, se pa t kòmsi, non. Nou pa fè sa, ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di, ou wè menm, nou te di Mackenson, prefere w te anfème yon chanm kay omwen pou 6 mwa, si m konnen n ap fè 2 mwa, n ap fè 3 mwa, l ap pi mye ke otèl la, ou konprann sa m vle di w? Sa vle di, ou wè se pa yon moun ki te al gagote, se pa yon moun ki te bezwen kòb nou, jis mwen menm men kijan nou ye. Si m bezwen 5 goud, m pa bezwen 5 goud pa moun nan pou m met sou pa m nan pou m fè l fè 10. Non. Depi m genyen, m ap di w m genyen. E tout fanmi m konn sa. Depi m genyen, m ap di w m genyen. M p ap mande w pa w la. Se konsa m ye. Se poutèt sa, ou wè, lè m fè wout la, m mèt di w sa, frè pa m, m fè wout la ak kòb mwen. Kòb mwen, m fè wout la jiskaske m rive antre Etazini, m fè 11 jou Etazini, kòb nan pòch mwen. M pa mande pèsòn moun. Ou konprann sa m vle di w la? Se lè m, sèlman lè m te rive Meksik, m te gen yon tonton m ki te fè m kado 100 dola. Ou konprann? Ameriken. M pa t mande moun yon goud. Se rezon fè, depi m genyen, m pa bezwen pa w. Alo? Yeah. Alo? Deba, m te yon deba. Ya, m te wè yon deba sou sosyo, yo di konsa ke se pa yon deba sou, m pa konn si n ap tande m. Alo? Wi, n ap tande w, wi. Hello. Entènèt. Wi, alo? La, mwen entènèt la ale, lè entènèt la ale, mwen entènèt nou ale la. Non, mwen ok la, m tande w, wi. Ah, mwen santi entènèt mwen bon. Nou ale. E sou Wi-Fi la, wi. Èske se entènèt? Alo, alo, alo. Kesyon. Wow. Èske entènèt pa nou an k ap bay pwoblèm? Alo? Ya, kesyon m poze nou. Wi, m te tande yon deba tou sou entènèt. N ap tande deba, wi? Wi, m t ap klarifye yon lòt bagay pou moun ki te rele nan live la, ki di l Kanada. Ya, ou mèt pale. Ok, NBS m ap fè nou konnen, moun sa vrèman vre m rekonèt li, dakò? Men m rekonèt li e pa rapò yon kouzen m ki te vin chache nou, epi lè nou te rive, nou te rive nan lè ke nan bò inè yo konsa, nou te rive epi malgre nou, kouzen m nan te gentan al chanje kòb avè nou, al achte bagay pou nou dòmi, bagay manje, bagay sa yo, epi nou pa t gentan jwenn kay, epi nou te fè yon sèl jou, yon sèl jou nou te dòmi lakay li jou swa a vre, NBS. Apre sa, nan demen si Dye ve, nou vin, kouzen m nan kontakte yon lòt zanmi l te genyen, zanmi an te gen yon kay, li vin pase nou kay la. Malgre sa, wè, malgre sa nou fè yon semèn NBS. Kote lòt zanmi kouzen m nan. Nou fè yon semèn, paske nou l t ap pase kay la. Li te gentan bay yon lòt kay pou pentire pou li. Kounye a la menm, li vin pase nou kay la vre. Yon sèl jou NBS, yon sèl jou. Nou fè, nou te fè. Misye pa t fè manje pou nou, se kouzen m nan, madanm li t ap vann pate nan Tapachula, epi kouzen m nan t achte pate nan men madanm ni ki te pou nou. Epi se yo nou te manje. Apre sa, nan aprèmidi vre NBS, yo te ba nou fe vè pou nou te kab fè manje, paske nou te gentan achte bagay pou nou fè manje. Jis m klarifye sa pou nou. Anpil moun pran do nou, jis pou fè kapital yo, pou yo fè paj mache. Jis NBS, m klarifye sa pou nou. Alò, madanm nan, si l te vle klarifye sa, depi lè NBS te rele a, paske madanm nan pa menm moun avè l. Madanm nan pa menm moun avè l. Ou konprann? Madanm nan t ap klarifye sa. E jis m pa t janm konn si misye te gen yon pwoblèm avè m. M byen sezi, m etone lè l di tout bagay sa yo. Poutan se yon sèl jou swa nou te fè, nan demen si Dye ve nou vin jwenn kay la. Apre sa, li di nou, n ale nou pa di l NBS, nou pa t ret menm kote avè l. Nou pa t ret menm kote avè l. Ò, l al fèmen le 23, alò li pa al fèmen non, li genlè pase nan yon wout, genlè kot Afriken yo te pase, l ale le 23, nou menm n ale le 25. Ou wè li? Se nan live la nou te konn sa, nou pa t menm konnen. Li di n al anvan, poutan l di l al 23, nou menm n al 25. Dakò, dakò. Ya. Èske, bon, aprè live sa, m panse nou fè jodi a, nou pale, m panse ke, èske nou gen ide, nou gen rele NBS Mackenson, pou nou fè l ansanm avèk li, oubyen, kòman nou vle, kòman, oubyen nou te fè tantativ la deja? Non, Mackenson ou mèt rele l ou p ap jwenn li. Kit ou ta Ayiti, ou mèt rele l. M pa konnen, jou n te rele l la, se te gras Bondye. Se te gras Bondye ki te fè n jwenn li. Paske nou konn ap eseye rele l, rele l, nou pa janm jwenn li. Konprann? Sof ke yon lòt moun k ap travay avè l, se li nou, avè l nou te toujou konn pale. Ok. Donk, m panse ke moun yo note, yo edifye, se youn nan rezon ke ou pa gen tan kouri jije moun nan, ok, oubyen kouri ansanm avèk li. Moun yo bay rezon ki fè ke yo pa t gen tan gen posiblite voye mesaj oubyen voye foto a bay Mackenson pou l te pibliye l. E m panse tou, Mackenson te yon ti jan two rapid gen tan al fè piblikasyon an, paske m te gade premye piblikasyon l te fè a lè l te di, a moun Brezil yo rive, e donk m panse jan l te fè yon ti tann nan, si l te tann oubyen li te gen yon esplikasyon kòm daprè moun yo, li pa t, yo pa t gen tan pale avèk Mackenson, se ansanm avèk yon moun yo te pale ki nan ekip Mackenson nan. Vrèman m panse E moun yo edifye, e m panse aprè bagay yo yon lòt jan. M pa avoka, gen moun ki di m avoka. Se pa yon kesyon de avoka, se yon kesyon de se jan yo di l la, ok? Kesyon gen tankou rele moun yo, e joure, e fè vye kòmantè negatif, m panse ki p ap mennen okenn kote. E moun yo bay veritab rezon ki koz yo pa gentan voye mesaj la, oubyen rele, oubyen voye foto, oubyen voye videyo bay Mackenson pou sa Mackenson fè pou yo, e nou wè moun yo, jan nou t ap di moun yo engra, m panse nan live sa jodi a, moun yo montre vrèman se pa paske yo engra, yo te gen difikilte, donk ki koz yo pa t gentan fè sa. E jan w sot di l la, majorite moun k ap joure, se pa de moun sa yo pa sipòte vrèman. Moun ki sipòte yo ap konprann nou. Ok, donk Mackenson, tou, e gen anpil moun ki panse lè ke m te lanse live la, yo panse ke m ta pral fè yon live e pou nou te joure Mackenson, denigre l, paske Mackenson te gentan di sa tou nan live li, e nou pral denigre l, non, nou pa t, mwen menm, e pèsonèlman, m pa t ap aksepte pou moun yo ap denigre Mackenson, paske lè ke otorite imigrasyon nan peyi Lèzetazini depòte yon kantite moun, e ou jwenn opòtinite kounye a la, ou jwenn yon moun ki ba w le bra, ok, ki pèmèt ou, paske pou achte yon tikè davyon konbyen mil dola ameriken, e pou achte de bagay, paske gon pakèt bagay ki fè e nou kapab wè, e m pa pral rive nan konbyen depans Mackenson te fè, menm ke Mackenson te depanse 2000, 3000 dola ayisyen, m pa konnen, oubyen te depanse 5 dola, e m panse e moun yo pa t mete l travay e pou li. Donk, si ke Mackenson te chwazi fè sa pou yo, m panse vrèman e Mackenson merite konpliman e pou travay l ap fè a, e m panse mwen pèsonèlman, m pa gen pwoblèm ansanm avèk Mackenson. Petèt si moun yo, bon, kòm moun yo, bon, si Mackenson ta jije moun yo e nan live la di de bagay ki pa sa, oubyen yo atake l pèsonèlman, e Mackenson kapab toujou fè kontak ansanm avèk mwen, oubyen gen live li tou, li ka monte live sou paj li, oubyen ka rele nou, jan nou fè pou moun yo, n ap toujou fè l, e n ap fè l pou Mackenson osi, pou l kapab bay opinyon pa li pa rapò ansanm avèk sa moun yo di a. Pou mwen menm, m panse moun yo pa di, oubyen m pa konnen, yo byen pase pa rapò ansanm avèk anpil, anpil, pale anpil ke moun yo t ap fè sou do moun yo. Vrèman, mwen menm, antanke jèn ayisyen k ap viv o Brezil, e sa te fè m mal paske lè y ap di yon ayisyen vòlè, lè y ap di yon ayisyen visye, lè y ap di yon ayisyen k ap viv Brezil visye, se ansanm avèk tout kominote a yo pale. M fè pati de kominote a, se youn nan rezon ki fè ke m te pran inisyativ pou m te kapab òganize live sa jodi a, pou m te kapab pèmèt moun yo konprann sa k pase a. E m panse jan yo wè nou an, pou yo kapab wè nou yon lòt fason, se pa paske nou pa t gen objektif oubyen pa t gen ide fè sa, donk jis pa t gentan gen posiblite a. M panse e pa janm two ta pou byen fè, e m panse Mackenson, si l ap gade live la tou, li kapab asèpte e remèsiman nou voye pou li a, e eskiz nou prezante devan l lan, e pou l kapab kontinye ede lòt moun e toujou k ap e ki vin e ki nan nesesite. Ok. E avan ke nou fini live la, e m pa konnen si ke ou gen kèk bagay ke ou ta anvi di, ke ou bliye di, oubyen ou ta renmen ajoute plis pa rapò ansanm avèk sa ke nou di a. Bon, kisa m ta vle di? M ta vle di NBS, jis, yo sal imaj nou anpil, sa pa fè nou byen. TikTok. E sa pa fè nou byen, ou konnen. Jis mwen menm, pèsonèlman, m se yon moun ki vrèman rekonèt. Alò, pou m di nou, m se yon pwofesè karelaj, kidonk m se yon karelè, ou konprann? Epi, avan m te kite Ayiti, se nan bagay sa yo m te ye. M t ap fè lekòl pwofesyonèl epi m t ap travay tou. Jis lè nou di sa, anpil zanmi, anpil kondisip, anpil elèv mwen, etidyan ki t ap etidye karelaj. Jis yo vrèman konnen m pa yon moun, m pa yon moun konsa, paske m pa konn gen pwoblèm a moun, ou konprann? M pa konn gen pwoblèm a moun, jis sa fè yo mal anpil, ou konprann, jis pou yo wè se mwen ki tonbe nan, bon, on ne sait jamais la vie, lavi se toujou konsa, ou pa, lavi gen des hauts, des bas, ou pa konnen, sèlman ou wè jan w vini, ou pa konn ki jan w prale, ou wè jodi, ou pa konn demen, ou pa konn ki sa k ka rive nan lavi demen si Dye ve. Sèl sa m ta di NBS, lè nou wè yon bagay, pa kouri jije moun nan, pa kouri di l betiz, sa yo pap itil anyen, jis pa sal imaj nou, pa itilize rezo sosyo konsa, rezo sosyo pa itilize konsa. Se sèl nou menm ka di Ayisyen ki itilize rezo sosyo nenpòt kòman. Pou ki rezon? Nenpòt bagay ki pase a, nou lage l sou rezo sosyo. Bon, pafwa, e lè m te Ayiti, m t ap tande Bob C. Bob C te di, Èske y ap p ap rive yon lè, èske yo p ap retire nou sou, retire nou nan afè rezo sosyo sa? Li pa bèl, konprann? Sal karaktè yon moun, sal imaj yon moun, li vrèman pa fè sans, konprann? Epi m gen lòt bagay tou, pandan m Brezil la m aprann, jis m pral moutre nou l nan telefòn nan, m pa konnen si n ap ka wè l. Pa di li met sou ti. Ou konprann? Alò nou menm nou pa ka fè nenpòt bagay ki mal. NBS, nou se yon pwofesyonèl, ou konprann? Sa ka rive vre, bon, nou t ap eseye antre, lavi voye nou jete, men n ap di nou vòlè. NBS, pou m di nou byen, m se moun ki te nan mache Ipolit. Pou moun ki konn mache Ipolit trè byen, ou konprann? Sa k rele kòb la, sa k rele pale. Sa k rele kòb la NBS m konn sa trè byen e m leve ladan l. M pa kwè nenpòt ti kòb ta ka fè m mache, tankou gen moun ki te di yo pral ba nou 50 dola, yo pral ba nou 20 dola pou n sal imaj Mackenson, pou di, non, nou pa konn sa. Te gen moun ki te ofri nou kòb pou nou te kapab sal imaj Mackenson aprè eskandal la? Non, gen moun ki fè kòmantè k di sa, e pa moun ki ofri nou. Ok. Yeah. Ou konprann? M pa konn si n ap wè sa. Gade byen pou n wè. Gade byen pou n wè. M pa konn si n ap wè sa. E mwen k ap travay la, Brezil, konprann? E pwofesyonèl m ye, m pa ka fè nenpòt bagay. Ou konprann, NBS? Ok, m pral montre nou lòt ki pi klè. Ou konprann? M gen yon zanmi ki mande m pou l fè, pou l di 2 mo nan live la. M ap pral gade. E misye fè pati de ekip NBS la tou. E m pa konn si nou wè imaj la byen. Ok, m moutre nou sa sèlman, dakò? N ap, n ap, n ap, n ap. Ok, n ap tande zanmi an. Ya, tann mwen, m pral gade mwen si m ka mete l nan live la. M ap voye link lan pou li. Oh non, tann, tann, tann. M ap wè si m ka pran l anba live la pito, tann mwen. Si m al tounen la. Misye di l vle bay, misye ap swiv live la la, m pa gentan reponn li. E mwen, sa misye ap di konsènan ADC sa, tann mwen. Ya, nou kapab kontinye pale. Donk, èske kounye a la, èske, e kòman eksperyans lan te ye pou nou menm, e pa rapò a sa, jan m te bagay la te Meksik la? Kòman sa te ye pou nou, Meksik, lè nou te rive Meksik, èske, kòman bagay la te ye pou nou lè nou te Meksik la, aprè nou te fin kite Brezil? Bon, lè nou te Meksik la, lè nou te nan zòn Tapachula, bon, kisa m ka di? Lè m te nan zòn Tapachula, jis Nou t ap viv, ou konprann, jis mwen, gen moun ki di yo pa t travay nan Tapachula, men pa rapò sa m te aprann Brezil la, e Pinto, jis m te jwenn travay sou li, ou konprann, pase, pa bliye, nenpòt sa w aprann, demen, jodi, demen si Dye ve w ap manje sou li, ou konprann. M te degaje m ase byen, epi yo te vin mennen nou nan lòt vil, pou nou te ka al fè ti kat yo, jis nan lòt vil la ankò, e. M te jwenn kote m, ou konnen, ou pa fè gwo men, yon jou konsa w ka leve, w al mete yon jou, men nou pa t fè anpil tan, ou konprann? Men pou le moman la, nou gen zanmi nou ki Meksik ki di nou Meksik gen ti bras pou le moman la. E zanmi ki di l ta renmen patisipe nan live la, voye yon solitid pou mwen, m ap asèpte l pou kapab monte, m pa konn si y ap bay posiblite a, e fè sa, se. E fè sa voye yon solitid pou mwen, m kapab mete w sou live la. Ok, m kwè misye ap gade, ban m ekri misye sou WhatsApp. Misye di m li an, se yonn nan moun NBS yo tou, m pa konn kisa misye ap di. Si misye te gentan di m li t ap patisipe nan live la, m t ap gentan mete l depi avan n te kòmanse. E donk, m ta renmen tande. Yo, pa voye, si w pa voye mesaj vokal, ekri pou ekri m, si ou ekri m, m p ap ka, si ou voye mesaj vokal, m p ap ka tande l. Si m gen yon kas nan zòrèy mwen, m ta renmen tande misye. Ok, bon, jan nou di l, e voye yon solitid anba live la. Donk, yon moun nan moun NBS yo, donk ki di l anvi di yon bagay, èske se pou l demanti nou, kisa, m pa konnen, donk m pa konnen. Tann. Ya, si w ap tande, voye yon solitid anba live la, mwen m ap asèpte l pou kapab gen posiblite, paske, bon, tann mwen. Donk, zanmi an di yo pa ba l aksè voye l, donk, kòman m ta fè la, mon Dieu? Ban m, ok. Voye, zanmi, ou mèt voye yon mesaj pou mwen pa Messenger, pou Messenger ou ka monte, epi m ka tou voye l, kopye l, voye l pou yon fwa. Ok, fè sa rapid, pou m ajoute w nan live la. E, donk, e apre sa, e apre, e kòman eksperyans lan te ye pou nou lè n te rive Etazini? Ki rezon ki te pouse nou al fèmen menm lè ke n te rive Meksik, nou pa t ka tann bagay yo bon pou n te rantre Etazini? Poukisa nou te kouri al fèmen? Bon, rezon m ta di ki te pouse nou al fèmen, se paske pa rapò nou wè nou te gen yon timoun epi e souvan yo toujou di depi w gen yon timoun nan men w, gen plis chans pou w ka libere. Ou konprann? Epi bon, nou te fè Bondye konfyans tou e n ap toujou fè l konfyans paske se pa paske nou pa antre pou n di Bondye pa nan dosye a, se pa sa. Ou konprann? Paske pafwa tou, ou gen dwa al fè yon bagay, e Bondye wè l poko ap bon pou ou, li pa kite sa fèt. Ou konprann sa m vle di w la? Jis n ap toujou fè Bondye konfyans paske nou menm se Bondye n ap priye, nou pa gon lòt moun, ou konprann sa m vle di w la? N ap toujou fè l konfyans. E nou kwè nan reyisit nou, ou konprann? Paske Bondye li la avèk nou. E jan nou di NBS la, anpil mèsi. Ou konprann? Moun ki te konprann nou mal yo, moun ki t ap fè vye kòmantè, jis malgre nou gentan pibliye sou tout, nan tout mond lan, tout mond lan konnen nou kòm, kòman m ta di sa? Kòm vye moun, moun ki pa nan sosyete a, moun k ap vòlè afè moun. NBS, nou pa moun sa yo NBS, nou pa konn pran afè moun. Nou pa konn pran afè moun NBS. Depi n leve, depi n ap grandi NBS, se travay, travay nou konn travay. Se vre lavi a ka voye nou jete, ou konprann? Pase nan lavi gen echèk, ou konprann? Nan lavi gen echèk. Sa fè yo di lavi a gen revè. Men, m ap di nou NBS, nou pa moun sa yo, ditou, ditou, ditou. Alò, m konnen NBS, jouman pa konn bèl, ou konprann? Jouman pa konn bèl, w ap chache blaze yon moun, w ap chache denigre yon moun. Sa pa, sa, li pa bèl vre ditou, ditou. Men, nou di w sa, nou pa moun sa yo, NBS. E tou, m swete tou, Maken li menm tou, gon, jis, Maken genlè bezwen konseye bò kote l, ou konprann? Li bezwen konseye. Jis gen de faz li rive, li bezwen konseye pou ede l jere bagay yo. Pase, ou pa ka nan antouraj ou, ou bezwen moun ki pou ba w ti konsèy pafwa tou. Ou konprann sa m vle di w la? Yeah. Zanmi m voye l pou ou, donk ou aksepte l pou kapab, m kapab mete w sou live la, ou dakò? W ap rantre sou link lan, epi y ap gen yon kote pou ekri non, w ap mete l, apre sa mwen menm m ap aksepte w, m mete w sou live la, dakò? Donk, yeah. Yeah, se youn nan lòt, se youn nan zanmi yo ki mande pou l patisipe, m voye link lan pou li, m wè si misye kapab gentan patisipe ansanm avèk nou la. E petèt m pa konnen kisa l pral di, tout sa yo, donk ou konnen, pou nou tande misye, kisa. M voye link lan pou misye, m wè l poko monte, donk m ap tann li. Ok. Nou la, nou nan live. Yes, e nou santi n kontan. NBS avèk frè Mackenson, li panse nou te pral moute live pou denigre l menm jan l fè nou an. Non, nou pa la pou sa. Malgre ou te fè nou yon bagay ki pa t fè nou byen nan otèl la, nou pa la. Mezanmi an moute, m ap ajoute l. Jis paske se yon travay w ap fè e se yon bèl travay w ap fè. E nou toujou di w sa, nou te toujou di Maken, jis w ap fè yon bèl travay, travay w ap fè a, e ou p ap ka jwenn rekonpans ou. E salut zanmi pa m, ou moute sou live la la, donk ou kapab pale. E... Sa k ap fèt patizan, anfòm? M anfòm wi. E m t ap swiv live la, m panse moun yo rekonèt mwen tou wi. Yeah. E m panse nou anfòm, nou anfòm, e pa vre? Avèk Jezi toujou. Gras a Dye, depi w gen Kris nan bak ou, w ap toujou anfòm. E se Vickson Dejounel Chacha, se sipòtè NBS. M panse anpil moun, prèske tout moun ki anba live la rekonèt mwen. Mwen Brezil tou nou te rankontre avèk mwen. E frè m, mwen tande mesaj ou yo. Mwen menm, m pa vin nan live la pou m vin takotak avè nou. Men sèl sa m pral di nou, nou di vre lè n rive Brezil, nou te gen difikilte pou nou rele Maken oubyen pou nou te voye yon videyo. Paske nou pa t gen telefòn. Men mwen menm, ti kesyon mwen ta renmen poze nou, mesaj ke nou te voye bay Dikris la, sou ki telefòn nou te voye l? Èske menm telefòn sa nou pa t ka itilize l pou nou te voye yon mesaj bay Mackenson tou? Tande, ou gen, ou tande ou pa konprann sa m di a. Telefòn nan kraze, menm Dikris ap di w wi telefòn nou kraze, paske l pa gen ekran. W ap tande, tande byen wi. W ap tande? Ehe, m ap tande. Ok. Telefòn nan pa gen ekran. Wè, si w ta ekri nou sou telefòn nan, nou p ap ka wè anyen. Sèlman si w voye yon voice, gon ti kote anba ki pa bouch yo, n ap tate pye l pou n tande voice la epi pou n fè w repons. Se sa m ap di w. Epi tou, bon, m pa konn ou menm, si w rele Maken w ap jwenn li, men nou menm, nou poko janm rele Maken pou n jwenn li yon jou, non. Ou konprann? Non. Ok. M ka konprann si nou rele Maken, nou p ap jwenn li. E depi ki jou nou antre Brezil? Depi ki jou nou antre Brezil? Nou an, bon, ann ale pi lwen. M antre, nou antre Brezil le 28, se sa nou te di m. Nou te di w nou antre Brezil le 28? Wi, nou kite Sendomeng le 28, 28 mas. Kiyès ki di w sa? Oh, m rankontre avè w fas a fas, wi. Mwen menm, mwen te di w m kite Sendomeng le 28 mas? Wi, se sa w di m, e m rankontre avèk ou, lè m mande m kilè nou vini. Se sa w te di m. Se sa ke w te di m fas a fas. M rankontre avè w le 4 DC. Tande. Tande non, men sa m te di w. E mank de konpreyansyon, byen tou gen dwa mal tande. Mwen di w konsa, m te gen pou m vwayaje le 28 nan Avianca. Avyon, m pèdi vòl, m vin vwayaje jous jedi. Ok, jedi te kon, jedi te konbyen? Petèt, m kwè 31 konsa. Nou rive isi. M te rankontre avèk ou lendi ki te 4. Mwen rankontre avèk nou lendi ki 4. Ok, nou rive isi le premye. Ok, nou rive isi le premye, mwen rankontre avèk nou le 4. Live Mackenson pral fè a, li fè l le 4. Pou ki rezon? Pou ki rezon Lè Mackenson fè Dicris ekri nou li mande n yon videyo. Pou ki rezon premye mesaj ou ekri Dicris ou di l NBS pa pa travay pou sa? Èske w te tande mesaj la? Èske w pa t ekri l vre? Se sa ki enpòtan. Èske w pa t ekri mesaj la vre? Non. Èske w tande mesaj la? Kisa w te di ladan l? Èske w tande l? Èske w tande mesaj la? Se sa Mackenson di. Se sa Mackenson di. Dakò avè w. Menm Mackenson pa ka, pa ka di l te tande mesaj la. Men mèt mesaj la tande l. Moun ou voye mesaj la ba li a tande l. Ou konprann? Èske ou konprann sa m di w la? Ya, tande, tande. ankò. Lè fini, ban m di w yon lòt bagay. Mwen gen dwa pa di l fas a fas ou. Ou konnen jou m rankontre avèk mwen, nou fè m fistre. Poukisa? Paske pandan m rankontre nou, m apwoche nou, madanm ou di, se men e patnè sa k manke fè nou ret Ayiti a. Wi, e sa m te di. Ok, wi, l te di sa. Mwen, èske m te pale avè w? M te konnen w? M pa konnen w, frè m. Ou wè m jan m te rete? M pa konnen w. M pa t. Èske w wè m te nan Non, men w rekonèt mwen. Nou te rekonèt mwen. Ok, m dakò avè w. Poukisa ou menm tou ou te di Maken ki mal fè bagay yo? Wi. Mwen di Maken li mal fè bagay yo? Ya, se sa w te di. Ki pou te achte biyè a. Kenbe mo w. E gason ye, kenbe yes ou. Ann ale, mwen di Maken li mal fè bagay yo? Tande, men sa w te di. Ou, lè m di w konsa, tande, tande non. E pale n ap pale, tande. Lè m di konsa, a, Monchè, ou konnen se nan Avianca m t achte biyè a, wi. Ou di m konsa, Maken te di w l ap ba w achte biyè a si Ok, ok. Wi, mwen di w ke, mwen di w, si ke biyè a te achte deja, Maken mal fè bagay yo, si ke biyè a te achte deja. Vwala, anben kenbe yes ou, kenbe yes ou. Ok, lojik, lojik. Men yon bagay ke, men yon bagay ke k pa konprann. M pral di w yon bagay ki klè. Si Mackenson ap achte biyè pou ou, pou l men, pou l voye w Brezil, se pa vre? Wi, wi. Si lajan poko nan men w, biyè poko ka achte. Ya, ya. Ban m di w yon bagay, tande. W ap tande m? Tande m byen, wi? E ou te wè dènye live Maken te fè avè nou an? Wi, m te wè l. Ok. Maken te di nou, fò n fè sa byen rapid, nan mwa sa menm pou n jwenn biyè a. Lè m rive di Chris di, nou poko fè sa toujou? Mwen di l konsa, a, biyè pa achte konsa, biyè pa fasil pou achte. Kounya la menm, li di, anben, fò n fè sa byen rapid wi, paske Maken pral Okap. W ap tande m wi? Wi, vrèman vre nou fè kontak, nou fè kontak. Yo jwenn yon biyè pou le 14, ki ta 14 avril. Kounya la menm, nou di moun nan, non, 14 avril la p ap bon, paske yo di nou se nan mwa sa menm pou nou jwenn biyè a. Kounya vrèman, nou di, ok, m ap tcheke, m ap tcheke, nan tcheke, li vin jwenn biyè a nan Avianca pou nou, pou 28 mas. Ou konprann? Ok. Lè ke nou jwenn biyè a pou 28 mas, nou di Mackenson, nou jwenn biyè a pou 28 mas. Wi, wi, men tande, m kwè sa te gen nenpòt 3 ou 4 jou, e depi n jwenn biyè a, nou potko jwenn Maken, se Dicris ki toujou ap pale avè nou, nou di nou jwenn biyè a, wi. Kounye a la menm, li di, eben, kisa n fè? Nou di, enben, nou fè rete biyè a pou nou, yo peye sou li, pou yo te ka konsève plas la pou nou. Li di, enben, ok, pa gen pwoblèm, m ap di Maken sa. Kounye a, lè Maken di nou ke mwen di 1600 dola ka mennen, se mwen ki te di Maken li. Maken ekri m, li mande m biyè pou nou. Lojik, lojik. Si Maken, poukisa Maken ban nou kòb la, li pa t antre an kontak avèk mwen? Poukisa Maken te ban nou kòb la, li ban nou 1600 dola, e li ban nou nimewo telefòn nan, nou pa pran nimewo telefòn nan? Tande, se pa sa. Lè, menm kote Maken di nou sa, nou di, men Maken, kisa pou n fè? Biyè a, yo gentan peye sou li pou nou deja. Yo gentan bay konbyen mil riyal sou li. Kisa? Li di, anben, si yo gentan bay li, kite l. Ou wè sa m di w la? E sa l te di. Epi nou kontinye fè swivi a. Lojik. Ou konn kò, e ou konn pwoblèm ki genyen? Nou konn kòman tout moun rezo sosyo fonksyone. Lojik. Nou antre Brezil, se nou k fè. Afè ke nou moute sou rezo sosyo nou di Mackenson sal imaj nou an, fòk nou anlve mo sa. Mackenson pa sal imaj nou. Li pwòpte Se nou k sal imaj tèt nou. Poutèt yon videyo. Hein? Poutèt yon videyo. Non. Pa poutèt yon videyo. Pa rapò ak repons ke n bay la. Paske rive Brezil lojik. Paske pa bliye, lè nou t al nan NBS, se pa Mackenson ki te voye rele nou. Se nou menm ki te pot tèt nou ale. Premye videyo ki fèt pou imaj nou te parèt sou rezo sosyo. Lojik, nou te konnen nou gen fanmi, e sesi, mwen tande nan live la, nou di Maken, nou pa gen fanmi isi ki ka ede nou tounen. Si ke nou gen fanmi ki te ka ede nou tounen Brezil, nou malonèt. Se nou sal imaj pitit nou an. Nou malonèt. Si nou gen aksè, talè, talè, talè m ap pale. Talè a m tande w di, se pwofesyonèl ou ye, se te nan mache Ipolit ou te konn vann. E m sonje lè w al kot Mackenson nan, w di Mackenson konsa ke se yon frè w ki vann yon tè oubyen yon kouzen w pou w te ka rantre Brezil. E se si lè w retounen Ayiti ou pa konn kote frè sa ap viv. Paske si l te la l te ka vann yon tè pou l voye w Brezil, lè w tounen Ayiti fòk ou te ka konn kote l rete. Ban m di w yon bagay. Avan ke nou te al nan NBS, pou te pote tèt ou ale, pou te al kriye, Fò w te konnen se yon echèk imaj li ye pou pitit ou k ap vini. Zanmi m, zanmi m, Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ban m di, talè, eskize m wi, m ap jis antre mo sa pou ou, se paske mwen pa di anyen non, se paske ou di se Mackenson sal imaj ou. Non, anlve mo sa Mackenn pa sal imaj ou, ou sal imaj tèt ou. Tande, tande, patizan, fon ti tann mwen, tande. E, se, ann fè deba, ann klase deba. E, moun yo, e tande, fon ti tann mwen, se pa goumen n ap goumen, se yon deba n ap fè. E si Mackenson pran foto moun, e m p ap defann yo, e m p ap defann Mackenson. Si Mackenson pran foto moun yo, li mete l sou rezo sosyo, li di moun yo konsa ke moun sa yo, m te depanse tan, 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 moun sa yo pa deside voye yon foto ansanm avèk bagay, e ou kapab wè kòm, ou kapab wè kòmantè yo. Donk, Mackenson aji, fò kontwole sa tou. Mackenson aji ansanm avèk yon ti jan emosyonèl. Si tankou ou pa, m dakò, tande, fout tann mwen. Tank rezo sosyo, rezo sosyo vann ou, yo pa, yo pa, kòm te ka di sa, yo vann ou, yo pa, yo pa bezwen konnen kisa moun ap pral di de ou menm, yo pa bezwen konnen anyen. Si Mackenson te gen dwa pran foto, e pran foto avan l lage l, li ta sipoze rantre an kontak ansanm avèk moun yo. Oubyen tann moun yo, ok, pase e si moun yo rantre jodi, demen, l ap tann foto l poko twouve l, m panse li te kapab tann yon esplikasyon. Si l pa tann esplikasyon an, li gentan kouri lage foto a e ou kapab wè kòmantè yo. Youn nan rezon live sa fèt jodi a la, se pa rapò ansanm avèk sa ke moun yo ap di sou rezo sosyo yo. Frè m, Y ap trete moun yo de tout sòt. Èske w konprann? Moun yo gen dwa pou yo di sa tou. Frè m, mwen tande sa w di a. Men m ale pi lwen pou m di, pa bliye, moun yo yo konn swiv travay la, travay la li gen yon prensip ladan l frè m. Li gen yon prensip ladan l. Se pa vre? Li gen yon prensip ladan l. Se nan, se sou live la ou te parèt, ou te vin mande donasyon an. Se pa vre? Lojik, ou rive Brezil le premye, Depi w rive le premye a, menm si w te gen telefòn nan men w ki pa t ka pale, paske di Kris li pa janm pa kot Mackenson, sa w gen pou fè, menm jan w te di di Kris, mwen rive a, men si w te di di Kris tou, di Maken nou rive an byen, t ap gen yon bagay ki fèt. Ou dakò avè m frè m? Ok, ok, m dakò avè w. Ban m di w yon bagay. Ok, m tande w wi. Ok, w ap tande sa m ap di w? M te gentan voye yon voice bay Dicris. M te remèsye, m te gentan voye yon voice, m di nou rive, epi m te gentan di yo mèsi nan voice la. Al mande Dicris voice la. Avan. E apre yo di m sa pa sifi. Ou konprann? Yo vin di m sa pa sifi. Yo fin voye voice la, yo tande voice la. Yo Dicris di m ah sa pa sifi. Si w te fè yon videyo voye pou Mackendy li t ap plis fè l byen. Ou konprann sa m vle di? Men depi lè m rive a, M te gentan fè sa. Ok, la, li klè. Si ke ou di Kris di w konsa pou fè yon ti videyo, sa vle, sa se prensip travay la. Menm jan m tande w sot di talè a, ou te parèt nan live la, ou te al mande yon donasyon, li pa pwoblèm pou ta voye yon videyo. Monchè di Kris, Di Maken pou nou map voye videyo a pou li. Men nou gon ti pwoblèm telefòn. Tudo bem. Di Chris konnen telefòn nan pa bon tou wi. Ou konprann sa m vle di w la? Klè. Telefòn nan pa Non men, non men, menm si ti Chris ta mande anraje pou l mande anraje, li konn telefòn ou pa bon. A, Maken, moun yo di, paske yo pa ka fòse w pou telefòn ou bon pou l voye yon videyo. Men, si ke w di, di Kris, di Maken, oke, oubyen pase m Maken pou m esplike l. Ou konprann? Esplike, pase m Maken pou m esplike l, m ap voye videyo a pou li, paske m konn prensip travay la, m ap remèsye l. Pa gen pwoblèm, a la minit ke m gen telefòn, m ap voye videyo a pou li, li pa bezwen fè tèt cho. M pa kwè Dicris ta ase anraje pou l pa ta di Mackenson sa. Jis, ok, m konprann sa, m konprann sa w di a jiskaprezan. Men, jan m di w la, nou te vrèman, jis, nou te vrèman boulvèse nan moman an. Ou konprann sa m vle di w la? Te vrèman boulvèse nan. M pral di w yon lòt bagay. Mwen menm s on Ayisyen m ye tou. M sipòtè NBS, m sipòte travay Mackenson nan, mwen renmen travay la. 1. M rankontre avèk nou fas a fas, nou pale. Mwen menm, m rankontre avèk nou fas a fas, nou pale. Jiska lamò, m ap toujou di nou, nou malonèt. Se pa pou videyo a non. Se pa pou videyo a nou pa voye a. Nou malonèt. Ou konn sa k fè m pral di nou malonèt? La, n ap tande w. Wilson. M rankontre avèk ou, ou di m ou gon kouzen w. Se kouzen w rele Rapid ki voye rès kòb la pou ou pou fè l kont pou vin Brezil. Gen lòt bagay ke w regle se manman w ki fè l rapid. Si w gen tout aksè sa yo, li pa t lojik pou w te al devan kamera NBS la ak pitit ou a. Ou dakò avè m? Donk, Ok, m dakò avè w jiska prezan, m dakò avè w. Ou dakò avè m frè m? Ya, donk mwen, e ann kite, mwen pou mwen sa yo se detay yo ye, ann rete sou. Wi, m dakò sou ti detay. Mwen vle ratresi yo. Paske, wè sa k vin rive sou rezo sosyo a, se paske ni ou menm, ni madanm ou pa t panse ak pitit la. Nou gen emosyon pou nou tounen Brezil. Tande, ban m di w, ban m di w yon bagay. Se pa pa panse, jis se yon platfòm li ye. Ou konprann sa m vle di w la? Se yon platfòm li ye. Mwen konnen, mwen konnen se yon platfòm li ye. Men pa bliye, pa bliye ou bay tèt ou manti. Pa bliye, ou bay tèt ou manti sou rezo sosyo. Anpil moun ap swiv ou. Ou bay tèt ou manti sou rezo sosyo. Paske lè w kanpe, lè w kanpe devan yon piblik, ou konnen manman w ka pote w èd, ou gen kouzen w ki ka pote w èd, ou di ke w pa gen fanmi ki ka ede w tounen Brezil, se yon krim ke li ye. Bon, m di w bagay, gen kèk, e, wè, bon, gen kèk bagay ou bezwen konnen, se pa nan bouch mwen w ap konnen yo, dakò? M wè de ki sa w ap. M pa gen anyen m pral konnen ankò. Paske mwen kontre avèk ou fas a fas. Mwen kontre avèk ou fas a fas. Paske pa bliye, pa bliye, se pa pandan sa vin rive nan nivo ke l rive a. Pandan foto vin afiche, yo pale de ou, ou soti wont. E, ban m di w, zanmi w ap ekri w, kondisip ou ap ekri w. Li pa bon pou ou depi premye jou ke w te parèt devan NBS w al mande donasyon. Non, ban m di w yon bagay. Se depi fè sa l pa bon pou ou. Non, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Tande sa m ap di w la. Ban m di w yon bagay. Sa ou fè m santi ke moun ki mande, ki al devan Mackenson ki mande, ou fè m santi ke yo pa moun. Se pa di m di yo pa moun. Kè frè m, ou mal konprann. Se pa moun yo pa moun. Non men, moun k al devan Mackenson yo, yo gen nesesite. Men ou menm, ou pa t gen nesesite. Sa k di w m pa t nan nesesite nan moman an? Daprè sa w di m fas a fas. Nan moman an. Patizan, patizan, e, tande, e, Jounel, an, Jounel, ann kite bagay pèsonèl yo, patizan, yo, ann kite bagay pèsonèl yo, se sela bagay, li pa enpòtan pou n pale de sijè sa. Enpòtan, sa k pi enpòtan nan dosye sa, se ke moun yo te, tande, tande, bon, m ba yo yon ti konsèy ki pi kout tou. Ou konn sa ki plis enpòtan? Tande, Eseye rantre sou live, eseye rantre sou live Mackenson nan. Pou nou, pou, eseye, aprè live sa aswè a, eseye rantre sou live Mackenson nan. Mande l pèmisyon pou antre sou live la. Jis pou remèsye NBS, m pa di w mande Mackenson padon. Paske li bay sèvis. Pou remèsye NBS. Paske lè w te, lè w te mande èd la, ou wè frè sa a, mwen di l, misye, li fè yon travay nòmal, li tande w. Mèsi la a pa sifi. Eseye monte sou live Mackenson nan. Ekri Maken. Ou gen 2 jou pou te fè sa a, menm aprè foto yo te fin pibliye a, menm aprè sa, di Chris te ka fè Maken tande mesaj ou. Ou gen te yon pil de tan. Sa pase depi lendi 4 avril, jodi a li 18 avril, ou t ap ka gentan ekri di Chris. Menm si w ta sipriye l pou l fè w pase sou live la, Mackenson sou imen l ye, sou moun ke l ye, li t ap tande w. Si w fè l, e se si w fè l, gen anpil videyo ki te pibliye ki ka retire, gen foto tout ka retire. Ban m di w yon bagay. Kisa w te di m? Lè m te pale w de Avianca, sa w te di m? Ou pa t di m ou menm, menm frè ou te gen, ki te di w pou achte biyè nan Avianca pou ou te di w pa achte l, si l ka achte l, achte l pou kont li? Mwen te di frè m lan pa achte ladan l. E se si m te di w, lè w di m ke, lè w di m ke, kòb sa ka mennen w, mwen di w, kòb ke m di Maken lan, li te ka mennen w ni nan Avianca, ni nan Gol. M te esplike w, m te esplike w. Ou konprann? Li te esplike w. E pi gwo erè ou fè, lè w rankontre avèk mwen fas a fas, lè m atann ke ou pral pale byen de NBS, se mwen ke w repwoche. Sa te fè m mal anpil. M te pale, èske m te pale avè w? M te repwoche w? Madanm ou, depi w di madanm ou, di ou menm. M te pale avè w? E tout lè w, m pral di w byen, e tout lè w repwoche m. E patizan, e n ap ay konkli live la paske m twòp, m pa renmen, m pa renmen sa k ap pale nan live la. Sa pa twò enpòtan. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil lè w patisipe. Tande, tande. Sa m di w la fò w te jis yon konsèy. Eseye rantre sou live Mackenson nan sou live NBS la. Talè, tande sa m ap di w la. Ou wè lè m di yon bagay, m kenbe mo m. Kisa m te di w? M te repwoche w. Kisa m te di w? Madanm ou. Madanm mwen di se mwen k mwen te fè nou rete Ayiti. Se sa. Se sa w te di. Lè w di madanm ou, se ou. Ou wè lè m di yon bagay, m kenbe mo m baz. Ou wè lè ou wè ou ta. A pa m di w, se pa sa madanm ou te di. Ou fèk mande l li di w wi se sa l te di. Ou konprann sa m vle di w la? Konprann? Mwen menm m lojik. Ou wè m, ou lè ki bagay, ou ban m lanmen pou w pale avè m. Jis m tande w. Mwen m pa moun ki plede nan renmen pale a moun, ou ka wè sa. M pa renmen plede pale a moun. Ou konprann? Madanm ou repwoche, sa te fè m, sa te fè m mal anpil, anpil, anpil. Paske, m pral di w bagay ki klè. Li pa sipoze gen repwòch. Tande, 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 tande. Men sa l te di w. Li te, wi, li te di w sa vre. Paske pou ki rezon? Ou ta dwe bay Mackenson tout enfòmasyon yo. Ou konprann sa m vle di w? Ou ta dwe ba l enfòmasyon de Abianca. Ou konprann sa m vle di w la? Malgre frè a prale wi, li pa koupe live la. Pou m bay Mackenn yon esplikasyon. Ou pa ka bay yon esplikasyon. Mackenn ekri m, li mande m pri yon biyè pou nou. Mwen di l sa k ka mennen m nan, se klè. Se mwen k t ap fè l. Se mwen k t ap fè l. Mwen di l pri a jis. Mwen di l pri a. E patizan, e deba sa a, nou ka fè l sou WhatsApp, paske gen de bagay ki pa ka pale, gen de bagay ki pa enpòtan pou nou ap fè deba sou Facebook. Bagay sa yo se bagay pou nou pale sou WhatsApp. Tande, tande, non, m ap fini live la. Talè, talè, talè. Èske m pa Si Maken te ba ou fè l, e nou pa t ap pase tout mizè sa. Ale. Ah, misye ale, misye tire sou live la. Eben, donk, ou mèt bay repons lan, ou mèt bay repons lan la, l ap tande w. Wi, m te di l konsa, e, okontrè, si w te ka fè sa pou nou, prefere Maken te ba w fè l, paske pou mizè n pase nan Abianca, e nou pa t ap pase tout mizè sa. Paske vrèman vre, se yon konpayi, sa m ta di, m ta di, m pa ka di ayisyen pa vwayaje ladan l, men il sifi ke ou pran prekosyon, ou konprann sa m vle di w, paske e nou 9 ki t ap vwayaje, ki rete atè, e sèl mwen ki vwayaje ladan l, 8, 8 la pa vwayaje, jiskaprezan m pa konnen si yo pèdi biyè a, si yo pa pèdi l. Dakò. Ya, e, kon, e, bon, avan ke n ale, avan ke n ale, m ta renmen pou nou voye yon dènye mesaj bay NBS yo, e, k ap joure nou, ki pa konprann nou, ki di nou engra, ki di nou de tout bagay nèt, e pale ansanm avèk yo pou yo kapab konprann nou, e, pa rapò ansanm avèk sa k pase a, e petèt se, e, li te gen dwa yon malantandi, donk ki gen antre nou menm ansanm avèk yo, e eseye, e voye yon mesaj pou yo, pou yo kapab, e tande nou. Donk, e petèt, e, sa yo panse de nou an, pou yo pa panse de li ankò, ok? Bon, jiskaprezan tou, kisa n ka di, m te vle di sa tou, gen kèk bagay Maken di, NBS, nou pa okouran de yo. Se sa m te vle di. Jis nou pa bezwen ale pi lwen pou n detaye plis, ok? Apre sa, nou di nou anpil mèsi, anpil mèsi, nou di tout dyaspora mèsi ki te kontribiye pou ede nou. Jis, e jan nou di w la, e pa t videyo a nou pa ta fè pou ou. Ou konprann sa m vle di w? Nou te vrèman an difikilte, e menm Ti Chris te konn kijan telefòn nan te ye. E m panse nan nenpòt live Maken ap fè, si nou vle pale a Ti Chris, l ap pale avè nou, l ap di nou wi, telefòn yo pa t bon. Ou konprann sa m vle di w la? Telefòn nan, ekran l t ale nèt, menm yon mesaj si w ekri nou p ap ka wè l. Jis petèt si w voye yon voice, nou ka tande l. Ou konprann? Alò nou di nou anpil mèsi, jis travay la se yon bèl travay li ye. Kontinye, kenbe la, jis nou menm tou, bon, talè a nou te ap gade live Maken nan, Maken ap pale, m te wè moun yo t ap joure nou, jis, sa pa enpòtan, e NBS, joure yon moun, e pa sa yo ki enpòtan, ou konprann sa m vle di w la, nou menm, lè Maken te bay nimewo nou sou Facebook, moun yo ap rele, ap joure, èske nou ka fè menm jan a moun yo, nou pa moun pou sa, nou pa moun ki konn nan, kòmsi, pale mal a moun, pale lèd a moun, jan nou di w la deja, nou pa moun nan bagay sa yo, ou konprann? Sa vle di, bon, nan lavi ou ka jwenn echèk nan lavi, gen sa, ou konprann? On ne sait jamais la vie, m toujou di l. Ou ka pran yon echèk. Epi, jan konfrè a sot pale a, jis, kidonk, e moun ki pase devan NBS yo, gen tan lòt, e moun yo te depòte, ki pase, nou wè yo. Kisa? Hein? M panse se yon platfòm li ye, yon moun ka ede yon moun. Sa k vin sal imaj nou plis, se paske Mackenson pibliye e fè pòs la, epi l di men sesi, men sela, men sela. Se sa ki koz. Jis e lè n te fè live la, epi pou l te ede nou, jis tout moun te fin avèk tout bagay. Ou konprann sa m vle di w la? Jis e sa ki koz tout bagay sa yo. Kounye a tout moun pou nou, pou fè kapital yo. Jis m ap di nou NBS, toujou kenbe la, kontinye, kontinye bay èd nou. E ilèvrè m konnen e nou te kab tann mwen di nou mèsi, bèl moun, e nou retade, nou pran yon ti reta, m konprann sa. Ou konprann sa m vle di w la? Jis, men jan m di w la tou, gen kèk bagay Mackendy di ke nou pa okouran de yo. Jis nou pa bezwen plis kòmantè sou sa, ou konprann? Jis m vle nou konprann, se pa di nou betiz, se pa joure, ou konprann? Ok. Gon moun ki di sa, ou mèt pale madanm. Ok, m te gentan remèsye NBS. M tounen remèsye ankò yon fwa. Mèsi anpil a chak moun ki te sipòte nou pou nou te antre Brezil ankò. Malgre sa pase konsa, nou pa bezwen dekouraje. Toujou sipòte paske se yon bon travay. Malgre nou jwenn anpil kritik, anpil jouman, sa pa vle di ke nou pa renmen travay la. Nou toujou renmen l. Nou rayi sa ki pase a, men nou toujou renmen Maken, ou konprann? N ap di Maken tou kouraj. Mèsi anpil, NBS. Wi, ou t ap di yon bagay, frè pa m. Nou di w anpil mèsi tou ki te ban nou opòtinite pou nou te kab avèk nou aswè a, kote ke nou klarifye kèk bagay, NBS tande nou, m panse y ap konprann tou. Alo? Oh, live la bay pwoblèm wi. Alo? Genlè koupe, koupe, koupe. Li pa koupe. Si l te koupe, mwen ta wè. Alo, alo, alo.